Lè m Ayiti, m tande y ap pale m de franse, m tande fò pale laten, fò pale sesi, fò pale, fò gen literati fransèz w ap fè tout jounen. Oh, tout liv se an franse. Men nan kreyòl la gen franse tou. Ki bagay sa? Sa m fè franse, frè m? Anglè pou pale, papa. Yo, you gotta speak English, bro. Not French. Franse, moun franse. Lafrans, moun Lafrans deja tou di deja. Kanada. Ah. Bon, Kanada pi bon pase Lafrans lan, bon. Men, moun sa yo, kisa w bezwen? Kote w prale? Ou nan yon peyi kote y ap pale anglè, kote w gen anpil opòtinite, w ap pale de franse. Ki bagay sa? M bliye bagay kouman. Mwen m bliye kijan yo di bonjou an franse. Kòman yo di bonjou an franse? Bonswa? Non. Kòman? Bonjou? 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 E bonswa, kòman yo di? Bonswa? Bonswa? Non. Kòman yo di yo? M bliye sa, m bliye bagay sa yo an franse. An lekòl, y ap bat ou pou literati fransèz. Ki bagay? M bliye vye bagay sa yo. Bagay sa yo pa nan tèt mwen ankò menm, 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 menm. Now I speak English. I don't speak French, nigga.